Hello, bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo avèk tout nouvo abòne mwen yo, e ou menm tou ki pako abòne ansanm avèk mwen, ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ou salye. Videyo mwen vini avèl jodi an pou nou guys, se pou timoun yo kap fè dan. Sitou gen timoun lè lap fè dan li vrèman vrèman malad egzajere. Ou menm konn panse timoun nan pap gen lavi pou li tèlman li malad. Ebyen ok, kisa wap fè, wap jis bezwen krab. Men krab lan kisa wap bezwen, wap bezwen dan krab la. Nou tout konn dan krab. Nou ka wè sa, sa se dan krab lan. Paske lè timoun ap fè dan, li vrèman egzajere timoun, li gen fyèv, li gen dyare, dlo ap vide sou li, li ka menm dezidrate. Kisa wap bezwen? Wap bezwen dan krab la sèlman. Ok guys, m pral koupe l pou m ka pran dan. Men map bezwen 3 konsa, ok? Ou pap lave l guys, wap jis koupe l konsa pou ka pran dan. Pa bliye moun ki gen chanèl pa l, abòne ansanm avè m, m ap abòne ansanm avè w back, konsa nou va rive. Ok, si w ban mwen l san fake, mwen menm tou mwen sipoze ba ou l san fake. Ok guys, nou pral kòmanse pase nan videyo an. Ok, men ni, nou ka wè sa, 3 dan krab. Jis pou timoun nan, se pa pou timoun nan pa malad la non guys. Jis pou timoun nan ka pete dan yo byen rapid. Nou ka panse son blag, e poutan se bagay serye. Ok, mwen menm mwen fè l la, se pou pitit mwen mwen pral fè l. Ok, mwen pap ban nou manti, Dye wè, Bondye wè sa m di an, e a tout kè m, se pou pitit mwen mwen pral fè l. Mwen jis pataje l ansanm avèk nou, paske se ban mwen yo ban mwen remèd lan pou timoun nan, paske l ap fè dan nan moman, epi mwen pataje l avèk nou. Kijan w pral fè remèd sa, w ap jis pran yon ti kòd, kenenpòt kòd, li mèt kenenpòt koulè, epi w ap jis pran dan krab lan, ou mare l. Ou mare l ladan, men jis se nan mitan pou l ye, pou l ka sèvi meday chèn nan. Paske se yon chèn ou pral fè avè l pou timoun, ou pa bezwen lave krab la, guys. Li mèt tou santi kri, paske dyare timoun nan santi kri osi. Men ni ou mare l ansanm. Ou mete tou le 3 dan krab yo. E vrèman bon guys, paske moun ki di m sa, moun nan gen kenenpòt 5 timoun, li pase maladi an, paske depi ou pase maladi, ou konnen remèd, ok? Ok la guys, sa se 3 dan krab la, men ni nou ka wè sa. Mwen mare yo ansanm, la li fè meday lan, epi ou pral mete l nan kou timoun nan, ou pral mare l nan kou timoun nan. Lè w ap benyen timoun nan, ou ka retire l pou twal la pa mouye, aprè ou remete l, ok? W ap sòti avè l tou pral lopital, ou ka retire l, ok guys? Si n te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, kòmante, like, paske lè timoun yo ap fè dan, yo vrèman rechinya. Yo vrèman malad, fè l pou li guys. Mwen renmen nou anpil, ok, paske m renmen timoun anpil.